p ap di atansyon Barcelone pare, men se yon viktwa ki bon pou moral. Ou raple w m t ap di w, si Barcelone pa bat Bayern, oubyen l fè 1-1, fòk li bat Bayern ebyen l kraze Bayern. Li kraze Bayern 4 gòl a 1. E ekip sa gen lontan l pa gen match sa. Match referans lan. Paske se pa Young Boys. Se Bayern. Se poko menm rezilta, se fason l fèt la. E se yon ekip ki, ou pa konn depi kilè, si w pran 4 dènye match yo, se 2-0, 3-0, pa jwenn yo fè gòl. Yo pa sèlman bat Bayern, ou di, a, yon match fini 2 a 1, yo kraze l. E sur le plan technique, yo atomize Bayern. E se jan de match ki kapab fè yon deklik, menm si se yon match phase de poule. M pa pral kouri di Lewòp gentan, atansyon, paske atansyon, tou 2 ekip yo, nou wè larjès defansiv. Barcelone ap jwe wo e chak tan yo jwenn do li. Wi, sitou nan premye mitan yo jwenn do li. Ou konprann? Yo jwenn do li. E ekip la bezwen plis. Wi se yon match phase de groupe men se Bayern paske Bayern nan Barcelone gon bagay ansanm avèk li ke l kapab jwe avèk li. Li kraze l konsa sur le plan technique. E sa k fè Bayern mal anpil se kalite tranzisyon, a chak tranzisyon ou wè lanmò pou Bayern. E Barcelone rejwenn e li klinik, li letal, menm si m kwè yon Lewandowski ki pi enspire te ka ajoute yon 5 gòl a 1, yon 6 gòl a 1. Match sa gen lontan Barcelone pa fè li an Ewòp. Kèlkeswa sa w pral di sou Bayern Munich, men gen lontan Barcelone pa fè match sa, e kraze Bayern li vle di anpil bagay. Men pou ekip, pou sa m wè, gen de, gen dout toujou. Ou pa ka jwe wo konsa. Malgre n ap di tout bagay de Bayern. Barcelone, Hansi Flick la jwe hors-jeu pyèj anpil. Non. Yo ka E nan premye mitan an, li mache, li souvan mache. Men kounya lan souvan mache a, gon bagay ki enpòtan tou. Pandan l ap mache a, e lan moman gon ti inatansyon. Paske tout sa n ap di yo, gon gòl, gòl Harry Kane yo retire a. Se yon ti pye, yon ti pwent ki fè hors-jeu a. E touswit. E touswit aprè gòl la pral vini. E gen lòt aksyon toujou. Donk mwen m panse ekip Barcelone nan li jwenn match referans li te bezwen an. Sa enpòtan. Sa bon pou moral, se yon match ki kapab di nou ka kòmanse travay la. E ou konn sa k voye nan match sa kòm mesaj? Se efikasite ekip sa devan kan an. 4 chout kadre, 4 gòl. Se premye bagay la. Epi de 2. On ekip konn bat on match pou 2 gòl, 3 gòl diferans. Men lè w al gade kontni, ou di, e lòt ekip la ki te gen, yo jis fè gòl yo. Omwen se 78 tièm epi match ap fini. La yo kraze Bayern. Non men se klè. Fòk nou rekonèt dans le jeu, yo kraze l. Sur le plan technique, yo atomize Bayern. E yo, sa yo te vin fè a, e nou di l depi lè Flick vini an, se yon ekip de tranzisyon. E dans la zone de transition, kit li Lamine Yamal, kit li te ti Fermin Lopez, kit li te Raphinha n ap pale de li, se asasinen yo asasinen Bayern tou, pandan n ap repwoche Barcelone nan, Bayern tou gen 2 aryè, 2 aryè sa yo m kwè m ka kouri avèk yo. Kim Min Jae melanje avèk Upamecano. Upamecano. Poutan, gon pati, Upamecano tèlman ap entèsepte balon. Ou di kèt match ap jwe yon match solid, men apre sa. Men son aryè konsa l ye. Li parèt ou l kapab. Wi, epi a yon moman done l ka koule l yon match. Wi, son aryè konsa. Mwen menm kounya wè sou match an swa. Mwen men sa k fè m panse viktwa sa a ki moutre petèt e gon renouvo nan ekip Barcelone. Yon moun ka toujou di bonè se mwa doktòb. Mwen m pa gade match sa sèlman. M gade sa k mennen nan match sa a. Barcelone se avan match sa a, se seri viktwa li genyen nan chanpyona a. Wi, Osasuna te bat li. Epi n rive nan yon match la, yo di se te vrè tès la. Non, sa enpòtan. Men doub, men tout enpòtans match sa genyen pou Barcelone. Dabò se vrè tès pou sezon an nan Lig dè Chanpyon avan, sezon tou kou avan Klasiko a. Ou bat konsa, ou bat avèk manyè epi skò a tou. Epi de 2, ou bat yon ekip ki li menm t ap domine w dènye ane sa yo. E chif la te klè. Lè w ap jwe anfas li, ou vin febril. 6 dènye match avan match jodi a, 6 dènye match Barcelone kont Bayern, se 6 viktwa pou Bayern. Barcelone rete sou 4 match li pa menm ka bay klèb sa yon gòl. E bat li jodi a, pandan w ap bat li, ou bat li dan l jeu e nan skò a se kraze. Pou mwen Barcelone li menm, li rive fè sa pou l fè a, pou l voye yon mesaj bay rès de l'Europe. Kounya, gen yon kesyon n ka poze tou pou Barcelone nan, pandan gen viktwa sa. Gen enkyetid. Wi. Pou mwen se sa k fè viktwa sa pa, nou pa di se yon vrèman se yon trè bèl viktwa, yon viktwa pafèt. Paske malgre ekip Barcelone nan nou wè genyen, yo fè 4 gòl, yo domine dan le jeu. Nan zòn tranzisyon an se manje. Men kounya, lè ekip sa pa gen balon, replasman li, li deranje. Paske sa pou nou soulinye, Bayern te manke vètikalite, li te manke vitès. W ap wè lè l vin mete jwè vitès tankou Coman, Musiala yo. Barcelone, e malgre Bayern te gen lantè nan transmisyon yo, yo jwenn do Barcelone. Paske se pa yon ekip, jan w wè Barcelone devore yo dan la tranzisyon, enben Bayern te manke anpil jwè de tranzisyon. Kit li se Coman oubyen, bon, e Michael Olise ki parèt yon jwè de tranzisyon, men m plis kwè se yon dezyèm pwent. Lè w pran Coman, lè w pran Musiala, moun sa yo te kapab pote plis vitès. Paske yon jwè tankou Kane se yon jwè lan, men lè ekip la gen lantè sitou nan transmisyon yo kapab jwenn do w, fòk ou fè trè atansyon paske ou pral annafè lòt semèn nan avèk jwè de anpil vitès vitès. M panse tout moun k ap gade match la, wi Barcelone te trè bon teknikman, men tou larjès defansiv la, do Barcelone, paske pa bliye Barcelone ap jwe avèk 2 aryè tou ki lan, Cubarsí pa al vit. Inigo Martinez pa ale vit. Lè w ap jwe osi wo avèk jwè ki gen eksplozivite, vitès yo ka manje w, e malgre jodi a se Harry Kane, se Serge Gnabry, se Michael Olise ki pa osi ekstraòdinè nan tranzisyon jan jwè Barcelone yo fè mal avèk nan tranzisyon an, ebyen malgre sa nou wè ke genyen larjès, m panse fòk yo amelyore, men tout sa nou pral di a se vrèman yon viktwa ki bon pou moral Barcelone, e se ekip sa gen lontan l pa fè viktwa sa.